Bonjou, bonswa team Géraldine Mathieu yo. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon bèl, bèl, bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, avan n antre ladan l, m ap di mèsi ak chak grenn abòne e mèsi tou avèk ou menm ki pral abòne. Géraldine Mathieu renmen nou anpil anpil. Videyo jodi a se yon videyo nou pral pale de Roody Roodboy ansanm avèk pitit gason li an. Nou tout konnen deja li pa t janm vle montre vizaj timoun nan, men l te di swa lè l mache, yon bagay konsa m sonje l te di, swa lè l mache ou lè l gen 1 an. Ant de sa yo, m pa sonje fiks jan l te di bagay lan. Men vrèman vre, li konpli rèv li, paske l te pwomèt fanatik yo sa. Li te di tou, se rezon ki fè l pa t janm te montre vizaj timoun nan, pou fason li santi l renmen pitit li, Ayisyen pa respekte pitit moun, yo jis toujou ap kòmante, di anpil vye tenten lè yo wè yon moun, nenpòt moun nan fè yon pòs, sitou lè w se yon vizaj piblik, alò li di e pou jan de kritik sa yo, li te yon ti jan pè pou l te montre vizaj pitit li an. Jodi an, mwen resi kwaze ansanm avèk yon foto li menm avèk pitit li an kote l montre vizaj li, e m vrèman, vrèman santi m kontan, e m te tou twouve l posib pou m te vin montre nou l tou. Ou menm ki poko konnen ti pitit Roody Roodboy lan, sa se foto li sa, yon bèl ti pitit. Bon, ojis, m pa konnen si l sanble avèk Roody ou l sanble avèk manman li, Mamoul. Men jis m wè yon bèl, bèl, bèl ti pitit, bèl cheve. Ke Bondye kontinye gade l nan sajès li, nan konpasyon li. Li abiye menm jan a papa l. Waw, li vrèman, vrèman, vrèman bèl ti gason. Li sanble pi bèl menm ke papa l. Alò, m ap mande nou, nou menm ki ap gad videyo sa, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, ban m avi nou nan kòmantè. Epi, mwen renmen nou. M te wè l te jis posib pou m te pataje videyo sa avèk nou, se sa k fè m fè li. Men m konnen sèlman pandan n ap kòmante, pa di move bagay nan kòmantè, paske nou konnen yon timoun rete yon timoun. Menm ke papa l oubyen manman l ta gen nenpòt pwoblèm avèk yon moun, nou pa gen kòmsi pou moun nan ap revanje ansanm avèk timoun nan, paske yon timoun se ti inosan yo ye, yo pa konn anyen nan sa granmoun ap fè. Alò, ou menm ki sou chanèl la lontan, m ap mande w pou ede m grandi chanèl lan, mes amours, e m ap di nou mèsi, m ap di nou tout mèsi pou sipò nou ki toujou rete la ansanm avèk mwen. M ap mande pou nou ede m grandi l, ede m pataje li. Ok, mes amours, bye bye, à bientôt nan yon lòt videyo.